Nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès k ap pale. Sa e chèf Luckson. Ya, moun Ti Rivyè pran nouvèl n ap kouri, poutèt yo di men nèg Savyen ap monte nan bouk. Moun yo, m di nou sa, m di nou an gras, nou pa bezwen kouri pou okenn nèg Savyen, paske nèg Savyen pa la pou yo fè moun nan bouk Ti Rivyè mal ankò. Nou pa la pou nou fè okenn moun nan bouk Ti Rivyè mal, ni nan seksyon kominal yo. Nou pa la pou nou fè sa, oke. Nou pa bezwen pè. M panse si nou ta gen espwa, se espwa nou menm pou nou ta gen, paske se yon fòs nou ye nan Latibonit la pou nou. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè pou okenn moun k ap voye moute, k ap di wi nou pral kraze bouk lan oubyen n ap monte Ti Rivyè. Ou pa pwòp pa nan komisarya. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen gen pyès enkyetid. Sèlman m ap mande nou pou nou fè timoun yo kontinye al lekòl, ni pwofesè, ni direktris, ni matmwazèl yo, ni direktè yo, pou nou met tèt nou an plas pou nou kontinye timoun yo lekòl, ni paran yo tou, nou priye nou an gras, nou mèt voye tout timoun yo lekòl, nou pa bezwen gen pyès enkyetid pou nou di wi nèg Savyen oubyen nèg Palmis oubyen nèg Pon Lika ap moute nan bouk la al fè dezòd. E m ba nou aksè deja, nou pwazon nèg, kit nèg Savyen, kit nèg Palmis, nèg Lodè, al fè yon dezòd nan bouk la e rele m rapid, mwen pou nou wè ki responsablite m ap pran avèk nèg la. Mwen m pa konn di yon pawòl pou m tounen dèyè. Sa m di a, m di l, m siyen dèyè l. Ou konprann, Ti Rivyè se pa nou l ye, nou pa gen okenn reyaksyon nou pral fè nan Ti Rivyè apre sa k te fin pase yo. Ay dayè sa k te pase yo, m te gentan ba nou done yo deja ki koz yo te pase. Men jounen jodi a, Non, gen vòlè ki gen je chèch. Bouk Ti Rivyè pa kote nou pral fè okenn reyaksyon ni nan seksyon kominal yo. Ou konprann? M ba nou done a deja, nou pa bezwen gen okenn enkyetid. Nou pa bezwen okenn enkyetid, paske jodi a m pran nouvèl nou kouri anpil pa rapò yo di men n ap moute, nou pa la pou n al fè okenn dezòd nan bouk Ti Rivyè ankò, m di nou sa deja. Nou mèt debloke ni pon bouk, debloke tout ri nèt pou moun, pou moto sikile kòrèkteman, moute desann, nou pa bezwen pè. Se bagay, gon ti bagay ki pase, sa k pase a, se pa rapò nèg yo te soti. Men pandan nèg yo soti, nèg yo al fè, al defann ti kòb manje yo epi lapolis yo vini, yo met nèg yo nan mitan, kout bal ap fèt, kout bal ap fèt, epi nèg yo mande ranfò. Lè nou travèse, e de kan k ap goumen, pandan de kan ap goumen, ou konprann? E lapolis yo t ap goumen avè nou, e pa ti goumen jwèt li ye, nèg yo y ap pete bal sou nou. E pa pou di se konsa nèg yo kache n al kache pou nou veye nèg yo, pou nou tire yo. Kòmsi se afwontman bal k ap fèt, afwontman bal ap fèt, kout bal ap kwaze a bal, epi se yon elatriye nèg k ap tonbe. Bal la e konsa li ye, ou konprann? Fò m ba li nan jan l pase a, nou pa bezwen okenn enkyetid pa rapò de sa k pase a tou. Ou konprann? Nou pa gen pwoblèm avèk pyès moun, pyès moun, pyès moun. E menm nèg, menm polisye yo tou, nou pa gen pwoblèm avè yo. Se yo ki gen pwoblèm avè nou. Ou konprann? Se yo ki gen pwoblèm avè nou. E nou deja konnen depi pal la pati an danje, menm si mwen m pa santi fasil, fò m met pye m deyò. Nou konprann? Nou pa bezwen okenn enkyetid de pye moun ki nan komin Ti Rivyè Latibonit. Ni Lyankou tou, Lyankou, nou pa bezwen gen pyès kè kase, Lyankou, Pon Sonde, Mowo. Ou konprann? Nou pa bezwen. Wè, mesye. Bon. Sa e chèf Luckson. Ya, moun Ti Rivyè pran nouvèl n ap kouri, poutèt yo di men nèg Savyen ap monte nan bouk. Moun yo, m di nou sa, m di nou an gras, nou pa bezwen kouri pou okenn nèg Savyen, paske nèg Savyen pa la pou yo fè moun nan bouk Ti Rivyè mal ankò. Nou pa la pou nou fè okenn moun nan bouk Ti Rivyè mal, ni nan seksyon kominal yo. Nou pa la pou nou fè sa, oke. Nou pa bezwen pè. M panse si nou ta gen espwa, se espwa nou menm pou nou ta gen, paske se yon fòs nou ye nan Latibonit la pou nou. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè pou okenn moun k ap voye moute, k ap di wi nou pral kraze bouk lan oubyen n ap monte Ti Rivyè. Ou pa pwòp pa nan komisarya. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen gen pyès enkyetid. Sèlman m ap mande nou pou nou fè timoun yo kontinye al lekòl, ni pwofesè, ni direktris, ni matmwazèl yo, ni direktè yo, pou nou met tèt nou an plas pou nou kontinye timoun yo lekòl, ni paran yo tou, nou priye nou an gras, nou mèt voye tout timoun yo lekòl, nou pa bezwen gen pyès enkyetid pou nou di wi nèg Savyen oubyen nèg Palmis oubyen nèg Pon Lika ap moute nan bouk la al fè dezòd. E m ba nou aksè deja, nou pwazon nèg, kit nèg Savyen, kit nèg Palmis, nèg Lodè, al fè yon dezòd nan bouk la e rele m rapid, mwen pou nou wè ki responsablite m ap pran avèk nèg la. Mwen m pa konn di yon pawòl pou m tounen dèyè. Sa m di a, m di l, m siyen dèyè l. Ou konprann, Ti Rivyè se pa nou l ye, nou pa gen okenn reyaksyon nou pral fè nan Ti Rivyè apre sa k te fin pase yo. Ay dayè sa k te pase yo, m te gentan ba nou done yo deja ki koz yo te pase. Men jounen jodi a, Non, gen vòlè ki gen je chèch. Bouk Ti Rivyè pa kote nou pral fè okenn reyaksyon ni nan seksyon kominal yo. Ou konprann? M ba nou done a deja, nou pa bezwen gen okenn enkyetid. Nou pa bezwen okenn enkyetid, paske jodi a m pran nouvèl nou kouri anpil pa rapò yo di m n ap moute. Nou pa la pou n al fè okenn dezòd nan peyi Rivyè ankò, m di nou sa deja. Nou mèt debloke ni pon bouk, debloke tout ri nèt pou moun, pou moto sikile. Tanpri pèp la. Kòrèkteman, moute desann, nou pa bezwen pè. Se bagay, gon ti bagay ki pase, sa k pase a, se pa rapò nèg mote soti. Men pandan nèg yo soti, nèg yo al fè, al defann ti kòb manje epi lapolis yo vini, yo met nèg yo nan mitan, kout bal ap fèt, kout bal ap fèt, epi nèg yo mande ranfò. Lè nou travèse, e de kan k ap goumen, pandan de kan ap goumen, ou konprann? E lapolis yo t ap goumen avè nou, e pa ti goumen jwèt li ye, nèg yo y ap pete bal sou nou. E pa pou di se konsa nèg yo kache n al kache pou nou veye nèg yo, pou nou tire yo. Kòmsi se afwontman bal k ap fèt, afwontman bal ap fèt, kout bal ap kwaze a bal, epi se yon elatriye nèg k ap tonbe. Bagay la e konsa li ye, ou konprann? Fò m ba li nan jan l pase a, nou pa bezwen okenn enkyetid pa rapò de sa k pase a tou, ou konprann? Nou pa.